Sen Valanten se fèt lanmou. Chouchou, chouchou. Oh, j'aime mwen, baby. Konnen jodi a m kontan anpil. Yon lòt 14 fevriye nou ansanm. Yon lòt 14 fevriye, lanmou an still toujou ap kontinye. Yon lòt 14 fevriye, respè a toujou la antre nou menm. Yon lòt 14 fevriye, ou vin pi bèl ke jan w te ye. Mèsi. Hein? Yon lòt 14 fevriye, m vin plis renmen w ke avan. Wow. Ou renmen m anpil tou, baby. Anpil. M pap ba w manti, baby. Jodi a, nòmalman tout jou se toujou yon jou espesyal pou mwen avè w. Men jodi a, m santi m kontan anpil paske se pa tout moun ki gen chans ap pase yon 14 fevriye konsa. Ansanm, an jwa, e nou gen Jezi nan kè nou. Menm si ka manke kèk bagay, men respè antre nou menm nan li toujou la. Se sa ki plis nesesè nan lanmou an. E de jou an jou, m konnen ke Bondye ap rann lanmou nou an grandi plis. E de jou an jou, w ap vin pi bèl ke jan w ye. Pa fè m fè ti jalouzi ase non, bebe. Ou konnen ti kè m piti. Non. Sa k fè m di w, bebe, piga w janm mache. Tout sa w bezwen, se mwen ki pral chèche. Ou wè menm travay m di w pa travay, kite m travay pou ou. Bebe, antouka, e m p ap janm sispann di Bondye mèsi pou toutotan ke m posede w tankou youn nan pi gwo kado Bondye te ka ban mwen. M p ap janm sispann di Bondye mèsi. Chak moman ke m leve, m pase men m jwenn ou bò kote m. Sa a se yon gras. Konnen m renmen w anpil, wi. Wi. Ou renmen m tou? Anpil. Si w renmen m, mwen fè ti bizou mwen. Èske w renmen m? E antouka, bebe, m espere ke pou Bondye fè nou wè plis ane toujou, pou nou pase plis 14 fevriye toujou. E m konnen ke m fèt pou ou, e m kwè ke ou fèt pou mwen. E lavi still deja ap montre m sa. E m ka di se yon bagay ke m pa gen dout. Ou konprann? E ou fèt pou mwen ke m fèt pou ou. De jou an jou, lanmou nou ap grandi plis. Lanmou nou ap pi bèl. E Bondye p ap janm sispann beni nou. Se pa vre? Chak jou. Chak jou. Bebe. Si m pa t gen w. Si m pa t gen w, èske even chimye jounen jodi a, m t ap still li menm, m pa t ap kapab paske nòmalman m t ap manke yon pi gwo bagay nan lavi m ki se ou menm. Ti bizou pou papi. Papi renmen w anpil tande. Ou renmen m tou. Anpil. Bòn fèt. Ou konnen ke m dòmi avè w nan kè m, m leve avè w nan kè m. Nòmalman m fèt, mwen fèt avè w nan kè m. Depi lè m fèt ou nan kè m, bebe. Ou konn sa? Ok, sa vle di m pwomèt ou sa. Nan nenpòt jan sa ta ye, nan nenpòt jan lavi a ta prezante devan m, se sèl moun ke m p ap ka abandone. Ou konn sa? M pwomèt ou sa, bebe. Fè m konfyans. I love you. He touched me.